Ma chérie a soti la, li pa kite anyen. Jan m grangou la. Se gen yon moun depi wè l ap soti, li pa janm kite anyen nan kay la. Epi m talè m konnen l pral vin la, l pral vin moute sou mwen. Epi m pale anpil. Lè sa m ap prepare pou li, m ap tann li. Ou pa ka di moun nèg defo konsa, ou pa ka soti nan yon kay ou konnen pou kite yon bagay pou m fè, pou m ka manje pou m kite pou ou, annik pou yo soti o non. Nèg Pòtoprens sa e konsa yo ye, flannè yo ye, yo manje nan lari, epi lè yo antre nan kay la e konsa tou y ap vin manke fanm nan yo dega, li pa nòmal. M ap tann li vin la. Bondye fè tou m konnen m gen nèg mwen, nenpòt erè misye vin la, men nenpòt bri li ta vin fè la, m ap annik pran malèt mwen m kite la pou li m ale, m al jwenn boul mari m. E nèg sa li menm li p ap kite m soufri, l ap ban m love epi l ap ban m manje, tout bagay. Lè l ap sòti l ap kite kòb pou m fè manje. Nenpòt erè misye fè m kite l, m ale. Fò m rele misye pou m mande l kote l ye ase se yon nèg ki pap janm kite m soufri li menm. Nèg Pòtoprens sa yo renmen kite fanm soufri, misye ap kite l. Ap kite misye. Dya ap kite misye. Alo? Papi kote w ye la? Ya, m te gentan di w kijan tout bagay te ye. Mon amour. Bonsoir. Kijan w ye? Ou ye jan w wè m te di w la. Avèk madan zanmi m nan m ap pale. Madan zanmi w? Ou konn cheri, ou konn m ka ba w manti? Ok. Eskize wi, jis mwen rankontre, m ap pale ansanm avèk yon moun la epi ou pa bezwen fèmen non, n ap ka toujou pale ok. Pa bezwen fè jalou cheri, m konnen ou renmen m. M konnen. Men m anraje cheri. M konnen cheri, malgre m konnen depi ou pa bò kote m, m pa gen apeti, ou konn sa trè byen. E prese m ap prese pou m rive jwenn ou senpleman. Paske m pa ka ret san viv san ou. Enhen. Ki bagay? Tèt chaje wi. Enhen. M ta renmen pou nou viv nan kay ansanm. M renmen lè gason an pwòp, lè ti rad li pase nòmal sou li epi pou gason an fre tout lajounen, bagay nan pye l bèl. Non, tou senpleman, mwen menm m ap rele w. Ok, pou si m ta okipe, epi mwen menm m ap rele w jis pou m ka di w sa. Gen la papa. Ah, nou pa pwopoze. M apèn rive lakay la la yo. Ok, m ap rele w apre kèlke minit. Oh, cheri a kòman w ye la? Anfòm. Sa ki fèt? Mwen la m poze. Pa gen pwoblèm. Oh, cheri a ou pa fè anyen? Apa m wè kizin nan blanch. Ou te kite lajan? Kòman sa, cheri? Kòman sa? Èske ou te kite lajan? Èske ou te kite lajan? Ou pa konn si m manje, ou pa konn si m bwè. Depi tout m ta tire di yo fini. Sa w ap di konsa, cheri? W ap fè yon koup la 1 mwa, 2 mwa, w ap fè yon koup la 1 mwa, l ap 2 mwa, 3, 4 mwa, ou pa janm konn si kay la gen manje, ou pa janm konn si kay la gen bwè, epi w vin la, o cheri kote manje a? Mwen kote w ale nan kwizin, nèg visye w ye monchè. W ap di m manje, manje. Ban m di w yon bagay. Nou menm gason kounye a yo, kisa nou vo menm? Mwen lave rad ou, m pase pou ou, m toujou lave bagay nan pye w, m toujou ba w kòb pou al fè cheve w, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Epi ou pa konn si m manje, ou pa konn bwè, m fè tout bagay pou ou, m ba w love, lè w bezwen koupe m ou koupe m jan w vle, epi kounye a la, w ap vin, ou pa met cheve, pa di m chita, pa di m chita, ou pa di w manje, w annik vin la, kòb nan pòch ou, ou pa ban m lajan, non monchè pa fè m bagay konsa. Nou menm gason kòman nou ye menm? Si w fann li te ka, mwen gen sou fanm koupe fanm, se zoukoutè zoukoutè, ou pa konn si fanm nan manje si l bwè? Ou pa fè, depi tout kilè w fè koup la met nan kay la? Kilè w fè koup la met nan kay la? Yon kesyon m poze w. Kilè w fè koup la met nan kay la? Tann dat w ap travay mwen pa janm peye w? Oblije w monte konsa paske kilè semèn pase a m sot ba w 3000 goud pou fon konp la paske m pat touche se yon kòb m te pran nan konpayi an. Eske lè m gen kòb la m pa te pa di cheri men kòb la m lage kòb la sou kabann nan ba w pou degaje w fè sa w ap fè avè l la? Depi kilè? Si jodi a nou pa gen, ou ta dwe tanpere w pou lè m gen. Te m di w, ban m di w yon bagay ki trè senp. Poukisa nou te renmen cheri? Pou lajan? Pou manje? Sa yo enpòtan se vre, men fò w konnen lè yon moun pa gen, ou pa egzije l. Fò w konn sa. Ey, ban m di w yon bagay. Wè mwen menm? M s on fanm, m gen lanmou lakay mwen. Fanm pa viv ak lanmou sèlman. Fanm viv ak lanmou, li viv ak lajan. Wè lè w gen yon fanm, ou sipoze fè tout sa ki posib pou li. Paske w ap swiv. Ou fè yon koup la depi kilè? Ou fè yon koup la depi, bon m wè, nou nan mwa oktòb, ou fè yon koup la depi nan mwa jiyè. Mwen kenbe la, m kenbe la paske se paske yon fanm mwen ye, m konn jere ekonomi. Hein, kote w wè mwa jiyè a la pase a la? Jiyè, out, septanm, oktòb, 3 mwa yon koup la fè. Si m pa t konn jere, li pa t fè 3 mwa. M kout diri a pa liv. Ou pa janm imajine w sa? Talè, talè, talè. Nou de nèg a la pa vre? So m pa may ou kout di pa liv. Imajine w y ap peye m chak 2 mwa. Waw! E w konnen kòman Sendomeng nan ye. Kòman Sendomeng ye? Talè, gen de lè w konnen may ke w konn sove ak lajan nou. Se gran may m ap mete ki fè nèg yo, ki fè nèg yo pa. M bouke ak lavi a, m santi m bouke. Talè, talè, cheri. Waw! So, relax. Kòman w di m relax? Mwen di w sa deja. Lè m gen nou viv byen. Tande nan tout pawòl sa yo, tout pawòl anpil sa yo, sa pa wè mizè pral regle pou mwen. Cheri, W ap swiv tout bagay, pwovizyon fè tout tan sa la, epi ou vle ou koupe de banm, banm tan fè m fè m gen konfyans ou ap banm la ap sisi. Mwen ale, m pa nan pase mizè avèk malandren, vakabon, paske ou banm twòp asirans, wi ou malandren, ou banm twòp asirans, ou fè m kwè nan ou, chak jou w ap nan, pa banm, pa banm. Kote w ale? Pa manyen m. Eskize, ban m pase, ban m pase m di w. Ban m pase. Anben, pase, pase. Ban m pase, ban m pase. Ou p ap soti, ou p ap soti. Kite m di w, gade, ou vle soti. Ban m pase. Ou vle soti. Cheri tounen, cheri tounen, cheri tounen. Ale. Ale, m pa ka sipòte avèk vakabon sa yo. M pa gen pwoblèm. So. Gen fanm mesye. Bon chanje bagay mwen fè la. Li fèk sot bon yon tchik lajan la menm pa yon fyè. Mesye wè lè yon nèg gen yon fi fò pran ka fi a nan tout sitiyasyon mesye. Li fèk sot pran kòb la jodia la bon wè fanm fi men kòman fi ye pandan se tan pa nan lajan lage l ba li se yon 40 mil goud m sot touche maten an la. Sa m pral fè la? Èske m. Mesye, bon mesye yo rele m konsa. Fanm nan ap chore san repons. Ou wè? Waw. M p ap bwè wonm non. Ban m bwè yon ti dlo pito. Oh shit! Bagay yo anpil nan men mwen. Madanm mwen kite m poutèt manje. Ayayay. Shit. E lavi. wè dam sa k kanpe lòt bò a, se kouzin li. Manzè te ansanm avèk yon nèg, pa gen moun ki te vle manzè pran nèg la. E men kounye a menm wè l nan lari avèk yon malèt nan men. Se sa k fè m kanpe la, jis poutèt solèy la, m mete w kanpe la pou m al eseye pale ansanm avè l. Se sa k fè. An mache non. Cheri, sa k pase? Ou avèk malèt. Cheri, ban m di. M te kay vakabon malandren an. Malandren an pa t ka fè anyen pou mwen. Malandren an kite m depi mwa jiyè l fè yon konpla. Si m te yon fanm ki te gaspiyè, konpla pa t ap ka fè tout tan sa la. W ap imajine w depi mwa jiyè, se mwen menm ki kwit diri a pa yon liv, m kwit yon ti mayi a pa yon liv. Hein, m fè konpla rive jiske la. Kounye a malandren an touche li di m ke li pa gon goud. Kounye a la kisa m ap fè? M oblije vin jwenn ou papa wi. Vin jwenn mwen? Wi, m oblije kay malandren. M kite malandren an nan kay la. M pa ka soufri, m oblije vin jwenn ou. Talè, talè, talè. Gon bagay ou di la. Gon bagay m ap konprann. Men madanm ou la ansanm avè m. Kòman madanm ou la? Kisa w ap di m konsa? Bese, bese, bese. Ou pa t konnen m te di w? Non, pa di m bese. Kisa w ap di m konsa? Cheri, pa fè sa. Mwen te pale ansanm avè w, ou te di m ou pa gen madanm, men kisa w ap di m konsa? Men kounye a men se la malèt mwen, sa m pral fè? Èske w panse sa ke w fè la mwen m ka enterese w a san ke planifikasyon? Mesye, kisa m pral fè? Èske nou te planifye sou sa deja? Pa mete m nan sitiyasyon an kounye a w di m madanm ou. Kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Di m kisa m pral fè? Cheri, tande byen. M pa, tande, madanm mwen pa fè m anyen. Tande, fò w ka tande. Pa di m sa, pa di m sa. Paske menm a madanm mwen nan sitiyasyon. Kounye a w di m madanm mwen la. Cheri, eseye pou tande m byen. Kisa w di m fè? Tande m byen. Kisa w di m fè? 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 Pa konprann kisa w di m fè. Tande byen. Fò w konnen m te di w m te gen madanm. Pa di m sa. Se avèk konsantman w. Kite madanm mwen pou mwen. Kòman mwen fè la al tounen kay malandren an paske li kite lakay li pou manje. Pa bezwen pati. Sa mwen fè? Tande, fè sa pou mwen. Se kòm ou te toujou di w renmen m, fè sa pou lanmou ke w te gen pou mwen. Ok, men di m kisa m pral fè. Madanm ou la, Tande byen sa m ap di w la. Men malèt mwen la. Men fò w tande m. Ok, ou te ka nan pwoblèm ansanm avèk mari w, ok, w soti. Nèg la li menm, an menm tan ou wè w soti la, menm ke l te nan diskisyon ansanm avè w, w ap jwenn li pa byen la. Tèt mwen fè m mal, tèt mwen fè m mal. W ap jwenn je l ka ap gade pou l wè ki kote w ap parèt. Eseye parèt, di l sa ke w te fè a se yon malantandi ki fè sa te pase. Men li wè m soti. Men jis pou w ka ban m yon ti tan. Pou w ka ban m yon ti tan. Jis mwen menm pou m ka chèche yon pozisyon, epi jis pou m ka fè w ale. Paske m gentan wè w pran desizyon pou w pa ret a misye, mwen menm pou m ka chèche yon kote m mete w, ok? Tout eskandal piblik sa yo w ap fè la pa enpòtan menm. Dayè ou wè m ansanm avèk madanm mwen, men madanm mwen. M kite w malandren pou ou kounya la, menm tounen yon lòt Cheri, tande byen. malpwòpte, yon lòt malandren menm. Pa fè m sa, pa fè m sa, mwen m avè w nou pa t gentan planifye sou sa deja. Ou son malandren, ou son malandren. Sa k fè m di w sa, ou te fin pale ansanm avè m byen. M di w m ap vini, ou di m pa gen pwoblèm. Kounya pou m jwenn pou w di m men madanm ou avè w la ou pa kite m pou madanm ou. Men cheri, m pa ka kite madanm mwen pou ou vrèman. M gen fwaye m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk madanm mwen. Kòman pou m nèke kite madanm mwen san ke l pa fè m anyen? Kòman w twouve ka sa? Hein? Waw! M kounya la w ap pale anpil. Waw! Si m ou prèt nan lari pou m tounen kay mari m. Kisa m pral fè? Ou pa vle tande m? Kisa m pral fè? Fè sa w vle. Kisa w fè la papi? Fè sa w vle. Mwen m pa t voye w. Kisa w fè? Sa w fè konsa? M pa t rele w, m pa t di w te mete m. Waw! M kite la malandren an, m kite, m kite, m kite kay, kay lakay nou. Cheri, kisa kouzin an t ap di konsa? Monchè cheri, e tou mwen di w sa, manzè gen pwoblèm la vrèman. Manzè nan diskisyon li ansanm avèk mari l, li kite kay li. Men manzè kite kay li, kisa jwenn li di m, se lakay mwen m ta prale. M di bon, m pa gen kote lakay mwen paske m ap viv ansanm avèk madanm mwen lakay mwen. E m gentan konnen depi ke m pran fanmi m mete lakay mwen, li menm ansanm avè w, pral gen yon pwoblèm nan kay la, pral gen yon divizyon. E sitou moun sa yo depi m leve m vin jwenn paran moun sa yo, se konsa yo ye. Yo p ap ret yon kote, yo rive la, y ap met tout moun nan divizyon. Mwen menm ansanm avè l pa gen pozisyon pou li. Ou konprann? Li pa gen kote. Yè se swa ke l planifye ansanm avèk mari l, li tounen sinon chèche yon lòt kote. Manzè vekse sou mwen, manzè ap tire kou sou mwen, bagay bagay. Cheri ann ale. Paske mwen menm m pa ka, bagay sa yo m pa ka. malandren an la, men kounye a la, kisa l di m, kisa Johnny di m la menm? Sa m pral fè? Sa m pral fè nan lari a? Waw! Kounye a m lage nan lari a, m kite kay malandren an pou li, kounye a men kounye a la li di m la madanm. Sa m pral fè, hein? M santi m santi m bouke ak lavi, m santi m bouke, m santi m bouke, m santi m bouke, fè mal, fè mal, man! Wouch! Ban m gade kote m ap mennen timoun kote. Yon pye poze, m pa ka viv konsa.